Bonswa, Pep News salye w. A kiyès nou la jounen jodi a? Nou ansanm avèk Lourdes Tavinia Joseph, but m panse ke tout moun konnen mwen sou non Catherine Flan Cosmetic, DF Essentiel. Se sa. Mèsi, DL Essentiel. E jounen jodi a, ou nan grand opening Abiye Boutik Florence lan. A ki santiman ke ou la menm? Mwen se yon fanm ki renmen wè lè lòt fanm parèy mwen ap, you know, inove, ap fè sa ki bon. So, se tout yon plezi pou m la, pou m vin ba l sipò, pou m vin sipòte l. E se sa, e dayè se vwazin mwen li ye, l tou prè m nan la, paske spa m nan tou prè an la, you know. Of course, m pa te ka pa la. E kisa fashion reprezante pou ou menm? Fashion pou mwen se eksprime tèt ou. Ou konprann, se di kiyès ou ye. Pou mwen menm, il ne s'agit pas de brand. Li pa s'agit de, you know, kisa ou mete, de Gucci, de, no. Ou ka mete, ou ka achte yon bagay nan Ross lan la, epi hey, you look so damn good, ke ou te mete yon bagay ki vann so expensive. So fashion pou mwen se vann tèt ou, vann pèsonalite ou, kiyès ou ye, epi depi yo wè w, you know, ou just make a statement. That's it. E pou moun ki pa t gen chans vini nan grand opening Abiye Boutik la, kisa ke ou ap di yo? M panse ke yo rate anpil bagay e te gen anpil espesyal ke mwen menm tou m pwofite. E m panse ke fè nou aprann a sipòte jèn ayisyèn nan kominote nou an k ap fè, you know, k ap fè bèl bagay. So m panse ke yes, nou rate. Te gen anpil bagay e gen anpil bagay. Li pa janm twò ta, nou ka toujou pull up. E èske ou panse ke dans le futur ka gen yon patenarya ant Abiye Boutik avèk M pa kwè nan sa k rele konpetisyon. Paske konpetisyon, tout konpetisyon se avèk tèt ou. Gade tèt ou nan miwa, ou konnen ke, hey, kote ou te sipoze ou pa la. Of course, yes, you never know, ou pa janm konnen, you know. We just stay tuned. E ki mo ou genyen pou Florence? Girl, keep going, okay? Jan w prale an la, nobody can stop you. Ou konprann? Kote nou sòti an, nou pa vin la pou ranse, nou pa vin la pou nou griyen dan, nou vin la pou nou kapab, you know, fè yon diferans. So, m panse ke, girl, keep doing what you're doing, because anpil moun enspire, anpil moun, menm moun ou pa ta panse enspire de sa ke, you know, sa ke l ap fè nan kominote an. So, m panse ke, I'm so proud of her, you know. She's a woman like me. Nou tèlman gen bagay sou do nou, nou tèlman gen bagay sou tèt nou pou nou strese. So, m panse ke pou nou kapab arive accomplish tout sa ke n ap akonpli yo la, m panse ke it's a big, you know, it's a big move, yes. I think she deserve, you know, she deserve, li merite tout flower, you know. So, yes. She doing good and m priye e ke mwen m di Bondye mèsi. E m ap di Bondye mèsi, m ap priye pou li, m ap limen kèk chandèl pou li tou pou l ka kontinye fè sa l ap fè, paske l kontinye, ok? Mèsi, Pep News salye w. M salye Pep News tou, Pep News m ap tann ou, tande? Mèsi.